Granmoun nan rale kat, senk byè, l ap bwè. Men l pa konn si se ogou feray ki nan tèt li, se ogou badagri ki nan tèt li. Pafwa moun yo kretyen yo chite, yo pa konn si yo chite. E fò souvan, lè moun sa chite a, ou pa mal non pou konnen, yo ògeye, moun pa ka pale avè yo. Labib è kont ladiltè, adiltè se Èzili Dantò. Èzili Dantò nan monn envizib li gen 7 mari. Sa vle di ou ka konprann ki efè l ka gen nan lavi yon moun. Gen moun ki posede a Èzili, li trennen atè lè y ap priye avè li. Se yon movèz espri ki ekstrèmeman frekan, Èzili Dantò sa a. Men gen moun ki genyen l de fason li aji sou karaktè li, sou aptitid li. Li pa ka ret a yon sèl gason. Se pou l pase de gason, twa gason, kat gason. Li pa ka ret a yon mari fiks. Depi w nan sitiyasyon sa a, se Èzili. Labib di nan Malachi 2 vèsè 15, Prenez donc garde en votre esprit, et qu'aucun ne soit infidèle à la femme de sa jeunesse. Prenez donc garde en votre esprit, et ne soyez pas infidèles. Nan Ebre 13 vèsè 4, Labib rekòmanse pou l di, Que le mariage soit honoré de tous et le lit conjugal exempt de toute souillure, car Dieu jugera les adultères et les impudiques. Jijman ki te pase lontan yo, se jijman tanporèl. M wè lè yon moun kanpe, ou pa pè Bondye. Ou pa pè yon Bondye an kèlke segond ki ka detwi Ayiti an yon tranbleman de tè epi l touye 300 mil moun. Ou pa pè yon Bondye ki ka lage sa yo rele yon siklòn epi w tande tout moun ap rele. Kou siklòn nan pase, tout moun pwononse jèn de padon. Epoutan, tout moun te toujou la ak tout vi peche yo. Ou pa pè Bondye sa a? Frè m ak sè m dan le Senyè, yo resikle 15 siklòn ki pi danjre dan lemond, pami lekèl gon siklòn yo rele siklòn de Bola ki te pase le 12 novanm 1970. Siklòn Bola manje 500 mil moun. Li pase 12 novanm 1970. Lè Letènèl frape pye l, ki moun ki ka kanpe? Lè Bondye di se mwen k Bondye, ki moun ki ka kanpe? Siklòn Bola annik pase, li manje 500 mil moun, alòske li pase a yon vitès de 185 kilomèt è. Li pase 12 novanm 1970. Bola touye 500 mil moun. Nou gon siklòn yo rele Super Typhon Nina, li pase le 5 aout 1975. Nina touye 171 mil moun. Lè lòm ap frape lestomak yo di men sa yo ye. E lè Bondye frape pye l kisa pou l fè? Fas a tout mechanste lòm ap fè, Bondye oblije fè entèvansyon l. Moun yo tèlman sèvi demon. Mwen m sonje yon lè m fin preche Dèlma 17, yon mesye parèt li di m konsa priye pou mwen, m se ougan. Lè m fin priye avè li, kèlke tan pli ta, pitit li rele mwen e lè m al jwenn timoun yo, yo di m, Papa nou fè 37 an nan ougan, fò vin kraze pye la. E nou desann avèk kat sèvitè Bondye. Epi n al kraze peristil la. Tout kay la nèt se peristil la. Pou ogou, pou bawo. Epi n rale mato, n kraze. Yon pastè k soufle nan zòrèy mwen, Sè Manase, fò kite mèt peristil la kraze anvan wi. M di, monchè, Letènèl di l ban m pouvwa tande fè bak. M kraze. Nou kraze, nou boule sèkèy, ti chèz mare, moun ki mare. Nou boule, nou boule, nou boule. Lè n fin boule, epi n ap chante, Attaché à la croix pour moi. Epi tout moun fèmen je yo. Mwen m pa fèmen je m, e nan zen m vini. Bondye beni w. Lè m rive, lè m vin preche, lè m vin goumen, se lakay mwen m fè preparasyon an. Sòlda pa vin prepare sou teren, sòlda prepare lakay li. Pwovizyon se lakay ou fè l. Ou vin la tou ame. Pandan nap chante atache a la kwa pou mwa humm misye pa gen zèl li pa avyon li pa zwazo misye dekole wi mwen misye dekole kounya m mache pile tout moun ki t avèm yo yon lòt moman m mande sak la m tande se mwen menm dyab kriminèl m di enben dyab kriminèl byenveni sof ke jodi a w gen yon bandi pase w ki la oh m wè se yon manman frekant ou ye ou kraze badji ogou ou kraze badji danbala ou kraze badji èzili ou kraze tout badji yo. M di e pa badji yo sèlman m vin kraze non, m vin flanke nou tout deyò la o non de Jezi. M di se teren an m vin pran pou Bondye. M di epi ou pale la twòp, banm teren an o non de Jezi. Èzili kriminèl ale. Misye te gen yon dyab sou li ki rele dyab malfini. Dyab sa a, tande byen wi, misye pouse zong menm jan a vanpi. Sa m ap di w la la, se verite wi. Pitit misye nan ekòl biblik mwen nan twazyèm ane. Donk aktyèlman misye konvèti se sèvitè Bondye li ye. Misye konn grate tè a jiska 120 pye. Li desann nan twou a. Lè l monte, si yo pa ka met yon moun bò twou a pou l souse, pou l bwè san l, Yo oblije chache yon chyen, yo mare chyen, yo met bò tou a. Lè l monte pou l foure dan vanpi la pou l rale san an. N ap lapriyè, m tande, se mwen dyab malfini. M di dyab malfini tout dan w kase jodi a. Gon demon sou li k rele siklòn. Nèg nan mòn, nèg nan bwa, san konte 121 nasyon. Li te gen 37 an nan ministè Satan. Misye di m sè Manassé m te konn manje moun san sitwon. Sa vle di misye te nan yon stad e le pire c'est que leta ayisyen bay misye diplòm. Se mwen menm pèsonèlman ki te rale diplòm nan m rache l m chire l. Donk ou wè jan sa difisil lè pou yon pastè fin òdone, lè fini pou l asèmante, lè w al depoze dosye nan ministè dè kilt, yo difisil. Li pa difisil pou yo ditou yo menm pou y ap manje moun, pou yo ba yo papye. Donk lè bann bizango misye a sòti, si yon bann chanprèl wè bann misye a, chanprèl la gaye. Pase yo menm yo pi tèrib. Leve men w di dèyè mòn gen mòn, dèyè Jezi pa gen Jezi. E se konsa, misye te konn manje moun san sitwon. Donk li pa gen tan tranpe yo nan sèl a sitwon. Donk ou wè jan w netwaye pwason pou manje, donk se san sitwon. Men o non de Jezi, jodi a, li di m, sè Manase, lè dyab la nwi m lage le san de Jezi. Leve men w di viv le sang de Jésus. Li bay Bondye lavi li, tout pitit li konvèti a madanm ni. E misye te gen fè 23 zan avèk yon dam, li pat janm marye avè l. Jou maryaj la, jou n ap fè maryaj la, lè nou fin priye ak misye, paske lè w fin pran pwason pou Bondye, w pa kite l bò dlo a non, l ap mouri. Moun sa yo, lè yo sot nan bagay sa yo, fò legliz soutni yo, se pa sa y ap tounen. Pa bliye, dyab la te ba yo pozisyon, li te ba yo kòb. Ou pa oblije fè yo mennen yon vi liksye, men fò w kenbe yo annatandan yo menm yo pran kab yo. Nou ede yo jan nou kapab, du mieux que nou kapab. E nou di misye, w ap marye, misye di m dakò. Misye jou maryaj la, men l anfle, gwo. M pran ti lwil, m wen men an, m di o non de Jezi, dwèt, se Bondye k kreye w, w ap desann jan Bondye te mete w la. Dwèt la desann, bag la antre. Donk ou ka konprann nan ki konba espirityèl. Gen moun ki kanpe l di w mwen menm m pa nan afè dyab. Se pa nan afè dyab ou ye. Imedyatman w kretyen satan pa vle wè w. Imedyatman w aksepte Jezi satan pa vle wè w. Paske lè w aksepte Jezi ou di dyab m pap sèvi w. Ou di dyab m pa sèvitè w m se sèvitè Bondye. Satan se ènmi w li ye. Gen moun ki di mwen menm m pa pral atake dyab. Ban m ou pa pral atake dyab la pa atake w. Paske pa gon moun nan peyi Dayiti ki se ayisyen ki pa gon orijin vodou. Donk ou ka konprann pou pòt vodou sa fèmen, fòk ou aplike le sang de Jésus ladann. Satan pa dakò pa di moun li konsa. Enben si w dakò pou vin jwenn Jezi, se pou w dakò pou yon sòlda. Leve men w di m se yon santinèl. Leve men w di m se yon santinèl. Leve men w di alelouya m se yon santinèl. Donk ou ka konprann. Mond n ap viv la li karakterize pa ladiltè. Li karakterize pa livwònyeri. Li karakterize pa la maladi, malarya, tifoyid, kansè, sida, timè, ebola, tibèkiloz, pèst nwa, maladi kadyovaskilè, fibroz kristi, maladi dè vach fòl, maladi de chaga, chikounkounya, lagrip avyè, lagrip a pòsin. Mond n ap viv la, li karakterize pa lafamin. Nan peyi Dayiti, chak kote nou pase, gen grangou. E nou kapab di w nou t ap priye avèk yon sèvant. E youn nan demon ki te monte sou li, li di, Mwen menm, mwen rele demon lamizè. Demon lamizè se yon prensipote li ye, paske se yon movèzespri ki gen pou itilize nan Apokalips lè legliz fin anlve. Frè m ak sè m, nou pran di tan pou n chase demon lamizè sa a, paske l te gen anpil, anpil, anpil lejyon avè l. Donk ou ka konprann, pafwa gen jèn fi k rete l pa ka marye. Nan dòmi l wè yon gason nwa vin dòmi avè l, Èzili. Li wè yon gason nwa, Danbala. Li wè yon fanm grimèl ki di l konsa l p ap janm anyen se avè l pou l marye, Èzili Freda. Pafwa gen moun k anndan legliz yo gen dè vis, y ap fè mastirbasyon. Gen moun k anndan legliz ki wè se fanm sèlman l renmen, se Èzili Dantò. Gen moun k anndan legliz ki wè fòk li pran mari moun kanmenm pou l viv. E fò souvan, gen moun k anndan legliz k ap viv nenpòt jan. Y ap viv nenpòt jan e yo pa dakò ditou! Yo pa dakò ditou! Lè w di yo kite peche. Moun nan nan adiltè. Lè w nan adiltè, ou se fanmi Èzili Dantò. Lè w nan lesbyèn, ou se fanmi Èzili Freda. Lè w se yon nèg ki renmen goumen, ou se fanmi Ogou Feray. Labib di, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Frè m ak sè m, la régénération, la renaissance, c'est l'action spécifique du Saint-Esprit qui vous transforme. Ou dwe kite w transfòme par la puissance régénératrice du Saint-Esprit pou l kab sove w. Le monde est caractérisé par ce qu'on appelle l'homosexualité, comme je viens de le dire. Se Erzulie Freda k ap travay. La parole de Dieu dit, tu ne coucheras point avec un homme comme on couche avec une femme. C'est une abomination. C'est une situation vraiment horrible, monstrueuse. C'est une malédiction, hein. Labib pa menm rele l peche non, li rele l abominasyon. E poutan, jan n te di l yè a, peyi tankwè Dànmak, Peyiba, Bèljik, Espay, Lasuèd, le Kanada, le Brezil, le Meksik, Lèzetazini, yo bay otorizasyon pou gason marye ak gason. E nou t al fè yon konferans yon legliz, yo bay anpil lajan la pou lwa a vote. Gen kèk retisans toujou, paske peyi Dayiti malgre moun yo nan vodou, men afè bab kont bab la yo di yo pap pran l. Donk m gen yon chyen lakay mwen se nan yon chyèn li mache. Men lòm ki kreye a limaj de Dye, se bab nan bab, moustach nan moustach. Se sa k fè kèlkeswa moun ki chita la, gen de moun ou wè k byen, pa anvye l. Ou mèt tann lè w. Ou gen dwa nan yon move moman, se yon etap w ap pase, l pa yon tach, Bondye ap delivre w kanmenm. Kretyen, depi se kretyen w ye, gen de jan w ap viv, fòk Bondye chanje sitiyasyon pou tout moun wè se yon gwo Bondye w ap sèvi. Pa fè tenten, pa plase, pa al nan lesbyèn, pa al nan omoseksyèl. Ou mèt rete tann, paske Labib rele w anbasadè. Leve men w di m se yon anbasadè. Leve men w di m se yon vaz donè. Le monde est caractérisé par la zoophilie, déviation sexuelle de tout genre, déviation sexuelle dans laquelle les animaux sont l'objet de désir. Se toujou demon ki fè sa, Èzili. Moun nan kouche ak chyen. Lévitique 18, verset 23, tu ne coucheras point avec une bête pour te souiller avec elle. C'est une confusion. La masturbation, gen moun lè l kouche l fè Dieu seul me voit. Jèn gason ki pa marye, jèn fi ki pa marye, madan marye k ap fè lanmou ak mari yo nan telefòn, mari k ap fè lanmou ak madanm yo, k ap gade sou WhatsApp, k ap gade sou Facebook, epi youn ap karese tèt yo. Masturbation, vous vous procurez le plaisir sexuel par l'excitation manuelle. Li pa bon, se peche li ye. Labib di nan Levitik 19 vèsè 2, Soyez donc saints, comme moi l'Etènèl, votre Dieu, je suis saint. Leve men w kriye sentete a Letènèl. Le monde est caractérisé par ce qu'on appelle l'inceste. Se toujou demon ki fè sa, Sent Ann, Senklè, Grann Brijit. Labib di nan Levitik 18 vèsè 6, Nul de vous ne s'approchera de sa parenté pour découvrir sa nudité. Je suis l'Etènèl. An Afrik, yon papa gen twa pitit fi. Li marye ak manman an, li kouche toulè twa, e l fè pitit ak toulè twa. La nan Mibalè, nan yon ti kwen, yon papa gen yon pitit fi ki gen 8 an. Li kòmanse kouche l a 8 an, li fin kouche l a 22 zan. E a 22 zan, jèn fi a marye, fwaye a pa ka rete. Yon papa gen yon pitit fi li. E finalman, ti pitit la lekòl, li gen anviwon 16 an. E lè li gen 16 an, manman li voye l lekòl. Lè l rive, twa vòlè pran l. Tifi a, yo kidnape l, yo vyole l ni devan ni dèyè. Lè manman an wè sa, donk li voye rele papa a lòt bò a ki te Kanada. Li di papa a sove m paske men sa k rive pitit la. Papa antre l fè tès ADN pitit la pa pou li. Sa tèlman fè l mal paske li te konn okipe l, sa pa di l anyen. Li di enben, lè w ta avè m ou ta entèl, rele entèl. Li di pitit la ka pou entèl, entèl lòt bò tou la rantre pitit la paske m pa dakò sa k rive a. Donk nèg ki te konnen l papa pitit la, l pa papa pitit la, malgre sa l gen konpasyon l pa vle kite timoun nan isi. E lè yo rele vrè papa, men vrè papa li menm li pa t leve l lè l te piti. Lè l antre, li regle tout papye, se li k papa a vre. Epi yon lè li di madanm nan, kòm pitit la e pitit mwen, bon ban mwen pitit la pou m al fè yon ti detant avè li. Epi li vin a fiyanse l wi. Lè pitit la antre sot nan detant lan, pitit la tonbe ba nèg la move jan, move jan, move tanperaman, move jan. Chak jou tifi a ap fè malelve a mesye a. Epi yon lè, sa maman m'a contacté. Elle m'a dit, Sœur Manassé, aide-moi donc avec ma fille parce que c'est une situation vraiment désagréable. L ap fè malelve ak papa l, alòske papa l ap antre au Canada. Je dis, eh bien, je vais vous aider. La jeune fille est venue. Nous étions trois pasteurs à l'intérieur. Epi nou chita, nou chita. Yo pale avè li. Epi m chita, m eksplike l vi mwen, m pale avè l. Li di, je ne veux pas parler aux autres personnes, mais à toi je te parlerai. J'ai dit, pas de problème. Epi m fè tout moun sòti. Mwen di sa, la, se paske premyèman m pa bay non yo, m pa bay okenn enfòmasyon de ki fanmi. Men mwen di sa, se pou tout moun ki la veye. Bondye beni w. Li di, Sè Manassé, lè mesye a pran m, paske m pa ka di se papa m ni m pa konnen l. Li di, mesye a pran m, li sòti avè m, l al nan otèl. Lè l rive, li ban m bon bwason. Li di, m santi tèt mwen vire e m santi mesye a ap kouche m, l ap penetre mwen. Donk, sa k papa l la kouche l byen kouche. Sa k fè l ap fè malelve a mesye a, se paske mesye a kouche l byen kouche. Gon pakèt fi k lage kò yo bay jèn gason, e aprè dèzane yo rele nèg la, yo di men pitit ou. Lè yon moun pa leve a yon timoun, timoun nan te konn pipi nan kabann devan l. Li fò difisil pou moun nan rekonèt timoun sa kòm pitit li wi. Se pa paske yon moun se jenitè yon timoun ke l se papa l. Non, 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 non. Leve timoun nan tou piti, ba l ti afeksyon, tout sa yo konte. E mentnan, m te pran kontak ak brigad dè minè. Gon moun ki di si w fè mare nèg la, sè Manassé, rezidans Kanada ap pèdi, li p ap bon non. Kounya m rele ti pitit la, m di lè l fin rantre o Kanada, fè otorite kanadyen yo mare vagabon an. Frè ak sè m nan Lesenyè, sa yo rele ensès la se yon fenomèn nou kapab di ki trè trè fèt nan peyi Dayiti. Anpil papa kouche pitit yo. Anpil papa kouche pitit yo. E medam ayisyèn yo pè pale. Se Èzili k fè sa. Èzili ap travay. Èzili ap travay. La nan legliz on reyinyon ap fèt. On sè ansent. Yo rele fiyanse l pou marye, fiyanse a di l pa pou mwen, paske m pa konn manyen ke jip li. Benediksyon pou tout jèn gason depi yo poko marye k pap kouche fanm. Li di non, m pa konn kouche l e renmen m renmen avè l e nan levanjil mwen ye. Paske gen moun lè yo nan levanjil yo renmen plase yo plase. Epi menm kote a, lè yo sènen tifi a pou l di ki moun k ansent li, sa k ansent li papa l. Papa le moniteur école du dimanche. Nou ka konprann ke lè la parole de Dieu ap di w sa yo rele zidòl la, sa yo rele demon an, ki ravaj li ka fè nan lavi yon moun. Chita anndan legliz pa di w kretyen pou sa. Se transfòmasyon Sentespri fè anndan w lan ki fè w kretyen. E l pa difisil pou rekonèt moun sa yo. Yo rayi lè y ap peche, lè y ap preche kont peche. Yo pa vle ou di yo peche. Wè mwen menm fòm tèt mwen yo pa vle wè m menm. Men Jezi renmen m jan m ye a mwen menm. La parole de Dieu dit, Lévitique 19, verset 29, Tu ne profaneras point la fille, ta fille en le livrant à la prostitution, de peur que le pays ne se prostitue. Frè m ak sè m, nou gen yon peyi ki rele Maròk, depi timoun nan gen 10 an, li kòmanse fè pwostitisyon. E Maròk fè pwostitisyon ak lis peyi sa yo n ap site la, Itali, Bèljik, Polòy, Turki, Chip, Kore di Nò, Emirat Arab, Jòdani, Bahreïn. Nou ka konprann ke A 10 an, 12 an, timoun nan gentan kòmanse mûr pou pwostitisyon, a 18 an l twò gran pou yo kontinye fè pwostitisyon avè l. E peyi Dayiti, lefètke se yon peyi mizè, paske nou klase 22 zyèm peyi ki pi pòv dan lemond, to mizè la li tèlman wo, Anpil moun ki pa konnen pran pitit yo voye vin ret a moun, epi san yo pa konnen, san yo pa rann yo kont, timoun nan k ret a moun nan, tonton pase sou li, mare pase sou li, kouzen pase sou li. Leve men w di Bondye sove m, sove Ayiti. Donk Èzili Dantò a jan nou di w lan li koze yon pakèt tò nan peyi a. E se yon movèzespri yo fete un peu partout. Youn nan rezon ki fè Lisifè delege l plis pouvwa se paske Èzili fè travay pwostitisyon l byen. Donk li rele Èzili Dantò dans le vodou, li rele Sent Rose de Lima nan legliz katolik. Èzili Freda. Li rele Èzili Freda dans le vodou, men li rele Altagras nan legliz katolik. Agwe. Li rele Agwe dans le vodou, men li rele Sent Ilrik nan legliz katolik. Azaka. Li rele Azaka nan vodou, men nan legliz katolik yo rele l Sent Izidò. Ayizan Zaka. Yo rele l Ayizan Zaka nan vodou, men yo rele l Senklè. Loko Atisou. Boko Atisou, ebyen yo menm yo rele l Sen Jozèf. Bawon Samdi, yo rele l pafwa Sen Twotegond. Gran Bwa, Danbala, se Sen Moyiz. Frè m ak sè m dan le Senyè, m te resevwa yon ka. Ka sa se yon koulèv k ap mache anndan vant moun nan. E koulèv la t ap touye l. Lè sa a, nou te gen yon piblisite pou n al fè nan yon radyo. E moun nan kontre nou pandan n ap sòti. Li di, Sè Manase, m ap mouri, pa sòti ede m. Lè nou kòmanse priye, m tande yon bagay pale, l di, Se mwen Danbala. M di, O, o, ala bagay frekan, en. M di, Kòman se ou Danbala? Lè dam nan ouvè zye l, li vrèman transfòme, epi menm kote a, li di konsa, O, o, apa m nan mitan militè, leve men w di se militè m ye. Leve men w di alelouya, m se santinèl. Nou pase 7 mwa n ap goumen a lejyon demon yo. E o non de Jezi, nous avons été plus que vainqueurs. Se pou nou konnen, frè m ak sè m dan le Senyè, lit la li pa fasil, men avèk Jezi n ap reyisi. M pa konn konbyen moun la jodi a k ap kriye, m pa konn konbyen moun k ap rele anba Èzili k ap vin dòmi avè w nan dòmi, anba Danbala koulèv k ap vin maske kò l, anba fanm chak kan l ansent, timoun nan tonbe. Anba gason, se w al wè gason parèy li ap kouche l nan dòmi, ka lesbyèn, ka omoseksyèl. Gen moun ki dòmi l wè yon moun se yon cheval, se ogou feray. Gen moun menm nan epòk sa k ap dòmi pou l wè ke li nan peristil manman l a papa l. Men m gen yon anons pou m fè pou ou jodi a. Apati de moman ou antre la e pa lafwa ou konfye lavi w a Jezi. Yo priye avè w, yo brize alyans lan, ou mennen yon vi sanntifye, dyab pa gen pouvwa sou ou. Youn nan rezon ki fè anpil baka gen pouvwa sou moun yo, se paske moun yo fin bay priye pou yo, men yo dakò pou yo mennen yon vi de peche. Anpil jèn fi ap fè avòteman anndan legliz. Anpil mesye marye gen madanm yo, men ap karese dwèt lòt jèn fi. Anpil jèn gason anndan legliz, y ap vale sentsèn, malgre y ap bwè sentsèn, yo se kretyen, yo se vaz donè, men yo renmen se kòmsi e plase yo plase. Yo renmen a Janine, yo renmen a Juline anndan legliz. Labib rele w vaz donè. Jezikri di, vous êtes le sel de la terre. Si le sel perd sa saveur, avec quoi la lui rendra-t-on? Se kòmsi moun yo pa konn valè yo anndan legliz. Enben si w pa konn valè w, dyab ap anvayi w. Anpil manman pitit, yo di se vèv yo ye, mari yo mouri, men yo plase a moun k ap ba yo lajan. Anpil moun ki kretyen gen magazen yo, yo gen lè pou yo wouze magazen an avèk dlo, dlo chans. Kretyen pa wouze magazen l ak dlo chans, paske depi n aksepte Jezi, le sang de Jésus kouvri tout sa w genyen. Se paske anpil fwa nou mennen yon vi de peche, se sa ki brèch nan lavi nou, ki fè demon demere. Mwen menm avè w ki se vaz donè, nou se vaz de mizerikòd. Vous faites partie d'une république nobiliaire. Se pou konnen se anbasadè w ye. Anbasadè pa mache nenpòt ki jan. Anbasadè pa met nenpòt rad sou yo. Anbasadè pa gen de mari. Anbasadè pa gen de madanm. Anbasadè pa nan fè avòtman. Li pa nan egoyis. Li pa nan ipokrizi. Anbasadè pa konn kalomnye moun. Anbasadè pa nan maji. Gen moun ki pa al fè maji, men ki bay yon moun kòb al fè seremoni pou li. Lè w se kretyen tou, pa bay nenpòt moun enpoze w lèmen. Anvan yon moun chibala chikalabalabala, epi w antre anba men l. Mwen, m fè ebre, m fè grèk, m fè yon ti arameyen. Men se yon bagay terib, hein. Moun nan aprann di chikalabalabalabala, epi w antre anba men l. Se pou sonde lèzespri. Se pa don an, se fwi a. Yon don se yon don, yon don se yon kado, men fwi de lespri a sa k grandi. Gen moun ki pale an dotre lang legliz, ou pa ka viv 2 jou avè yo lakay yo, se pwazon yo ye. Fwi a, se maîtrise de soi, se pasyans, se imilite. Bondye beni w wi. Bon kò wè moun nan chikalabalabala, tèt ou gentan anba men l lontan. Se pou bay pastè legliz ou priye sou tèt ou. E pafwa tou pastè legliz la konn pa gen gras pou sa. Bon sa ka rive w jwenn yon legliz epi fidèl la gen plis gras pase pastè a. Ay nan peyi Dayiti tout moun se pastè. Bondye beni w wi. Bondye beni w wi. Bondye beni w wi. Enben labib di nan ka sa nous sommes tous des sacrificateurs. Enben w ap met jenou atè pou leve de men w anlè. Ou di Senyè antanke sakrifikatè, antanke anbasadè m vin devan w. M pa konn konbyen brèch ki nan lavi m men Jezi, kèlkeswa brèch sa yo m mande w pou touche yo, m mande w pou fèmen yo o non de Jezi. E frè m ak sè m depi w priye avèk lafwa, y a ce qu'on appelle la foi salvatrice, la foi incorruptible, la foi qui persévère, la foi victorieuse. Depi w priye Bondye ak lafwa, viktwa gentan la o non de Jezi. Sispann mache nan legliz a men selès. Ou pa ka rive nan yon legliz moun ap di w ba l kilòt ou pou l bouyi. Ou pa ka rive nan yon legliz, gon sèvant ki malad, se yon grimèl li ye, pastè annik gade l, li di w men m ap travay pou ou. Pastè pa travay pou moun, pastè se priye l priye avè w. Nou frite twòp, nou mache twòp. Nou kal kote y ap priye, men gen de bagay nou wè l pa biblik. Li pa biblik, li pa kristik, li pa teyosantrik. Kote w soti avè l? Moun nan al achte lwil, ou pa bezwen achte lwil. Si w ap priye Pannkotis ou ye, lwil doliv ki lakay ou a, annik met men w sou li, di m sakwo m, konsakwo m, sanntifye m pou le travail de Dieu. Epi w pran ti lwil doliv ou priye yon moun. Epi w fini wi. Ou pa al achte lwil, e machann ou ye. E komès w ap lwil w ap fè. Yo pa vann komès levanjil, levanjil se gratwi li ye. Se yon pwisans li ye, Sentespri k bay li. Se pa lòm ki bay li, e Jezi k bay li. Ou pa al achte pwisans, e Sentespri k bay pwisans. E l bay li pou edifikasyon legliz li. Bondye beni w. Nou frite twòp. E piske se legliz nou ye, la parole de Dieu fè nou pwomès de tout konba ke n ap mennen, n ap pli ke venkè. E piske n ap pli ke venkè, le Sentespri rele nou pou n mennen konba yo, pou nou priye. Pou nou priye. E frè m ak sè m, lè Labib di pou priye, ou dwe priye. Se kwa egzakteman lapriyè? Lapriyè, c'est l'acte par lequel on s'adresse à Dieu pour exprimer l'adoration ou la vénération. Ok? La prière, c'est une supplique. La prière, c'est l'effusion du cœur devant le Créateur. Le docteur Tane Zacharias Formoun décrit la prière comme le rail sur lequel se déplace la puissance de Dieu. Il existe quatre types de prières. Répétez après m. Répétez après m. L'adoration, l'action de grâce, la confession, la pétition. L'adoration, l'action de grâce, la confession, la pétition. Très bien. L'adoration, c'est rendre un culte à Dieu. C'est le fait d'éprouver un amour ardent pour Dieu. Ou pa vin la sèlman paske w se kretyen. Se pa lè yon moun kanpe l ap adore, li se yon psalmis. Ou di sa se yon adoratè. Tout moun ki la se yon adoratè. Depi w dakò adore Bondye, w se yon adoratè. Bondye beni w wi. Donk yon adoratè vin adore Bondye. Bondye beni w wi. Depi w dakò adore Bondye, ou se yon adoratè. Depi w dakò vin la, ou se yon adoratè. Men nan. Seul Dieu a droit à notre adoration. La Bible dit dans Matthieu 4, verset 10, Tu adoreras le Seigneur ton Dieu et tu le serviras lui seul. La Bible dit Dieu est esprit et il faut que ceux qui l'adorent l'adorent en esprit et en vérité. Gen plizyè mo grèk ki defini ladorasyon. Le mot latreia signifie servir. Leiturgia ki signifi donner, désignant le service des Lévites. Donk, lè w wè yon adoratè vin la, li menm l ap fè sa yo rele leiturgia. Moun ki vin anfas li a, se latreia. Sebomai, se yon moun k ap venere Bondye. Sebozomai, se honorer religieusement. Eusebeo, se agir avec piété. Threskeia, se vénération, se rendre hommage à Dieu. Elabeia, se crainte pieuse. Maintenant, tous ces termes, li eksprime lide yon soumisyon pou dire ke tout kretyen k ap viv, li dwe adore Bondye. Dezyèm tip de priyè la ki se aksyon de gras ke w dwe mennen pou fè konba espirityèl la, se kwa egzakteman l'action de grâce? L'action de grâce se priyè adrese a Dye an rekonesans de ses dons. Yon moun k ap fè aksyon de gras, ou pa ka al mande yon moun 5 sak diri, 4 kès poul pou fè aksyon de gras. Ou fè aksyon de gras lè w beni. Ou pa al chèche bagay pou fòse fè aksyon de gras. Vrè aksyon de gras la pou mwen, sa se mwen menm. Lè w bezwen fè l, fè manje al lopital jeneral al bay moun manje. Ay gon pakèt moun ou envite nan aksyon de gras la ki gen kòb pou yo manje. Pafwa gen moun k ap fè aksyon de gras la, li fè l paske l te wè entèl fè l bezwen fè tou. Bondye beni w. Bondye beni w. Se pou nou trè pridan. Nan lopital jeneral gon sal yo rele sal endijan. Mwen m toujou ale ladan yo. Al ba yo manje. Al ba yo manje lè w rive nan syèl la pou gen kouwòn tande. Wè, yon lè m t al azil kominal, gon sèvitè k di azil kominal la. Mwen m t al nan azil kominal la avèk ekip medam epi yo, nou fin bay manje nan sal fi a, lè nou antre nan sal gason, se yon bagay terib. Sal la sal lèd. Pi lè n antre anndan, mesye yo twalèt sou yo, twalèt la fè 8 jou, twalèt la kale vè. Donk, nou mete gan pou nou eseye lave mesye yo, donk ou konnen, lè w pwotestan men gwosè bout konplòt, alon kikit ou nan pye w la. Nan, direktè ap gade nou, kòmsi pou l wè. M di kèt nou pa ka bay manje nan sa. Epi nou voye achte klowòs, nou pran dlo, bon, ou oblije met dezenfektan sou moun, epi nou met gan n ap retire vè, retire vè nan dèyè. Gon mesye pandan m ap lave l, m ap retire vè nan dèyè l. Mesye a di, Madame, ne me touchez pas! Epi men l tonbe nan dlo twalèt la, l vole nan figi m. M di, Seyè, pa kite m gen kè plen pou lè w ap ban m kouwòn nan pou byen ban mwen l. Donk, m fin benyen misye byen benyen. Nou netwaye anndan an, gen kabann nou tou boule, ranplase yo, epi ba yo manje. Frè m ak sè m, gen moun nan peyi Dayiti ki gen pwoblèm. Lè w anvi fete, al fete avè yo, tande. Bondye beni w, wi. Twazyèm tip de priyè a se konfesyon an. Konfesyon toujou pote fwi. La confession, c'est la déclaration des péchés. Elle a été employée dans la liturgie juive. Et maintenant, la confession doit faire partie de la prière du chrétien. Ou dwe konfese, ou ka konfese devan legliz, ou ka konfese tou devan moun ou te fè mal la. Ok? Donk, twazyèm tip de priyè la, se la konfesyon. Katriyèm tip la, se la petisyon. Petisyon menm, se sa sèlman kretyen fè, mande. M vin mande mari, m vin mande kay, m vin mande rezidans, epi yo pa sove non. Bondye beni w. Donk, se pou konnen antanke kretyen, ou dwe priye chak jou. E sa ki pi enpòtan an, se ke Jezi te priye pou ou. Èske w kwè sa? Èske w kwè Jezi te priye pou ou? Yè nou te ba w kèk am espirityèl pou w batay. Ebyen, kòm nou konstamman an gè kont Èzili, kont Danbala, kont Bawon, Bondye ba nou zam. E zam sa yo, l ba nou yo pou nou itilize yo dan le konba espirityèl. Men zam sa yo se zam pou kenbe avèk lafwa. E m ka di w mwen menm plizyè fwa m itilize yo. Moun nan konn devan m di tourbillon de l'Eternel bote l, moun nan leve tankou yon siklòn epi l tonbe atè a. Frè m ak sè m, il faut avoir la foi. Leve men w rele lafwa. Leve men w rele lafwa salvatris. Leve men w rele lafwa enkoriptib. Leve men w rele lafwa viktoryez. Leve men w rele lafwa. Lafwa enkoriptib. Lafwa se yon boukliye li ye. Ah, lafwa se yon boukliye. E se yon boukliye ki terib. Lafwa ka defann ou, li se an menm tan yon zam defansif e yon zam ofansif. Leve men w di, Senyè, fè m kado lafwa. Le feu de l'Éternel. Comme je l'ai dit hier tantôt, la puissance de Dieu qui renverse les forteresses. Le pouvoir d'arracher que Dieu a donné à Jérémie. Et aujourd'hui, nous sommes des Jérémie par la foi. Le pouvoir d'arracher, pouvoir d'abattre, de ruiner, de détruire. Un traîneau aigu. Pafwa, konn nan konba espirityèl, leve men w di m se yon treno egi. Labib di nan Ezayi 41 vèsè 15, Voici, je fais de toi un traîneau aigu, tout neuf, garni de pointes, tu écraseras, tu boiras. Leve men w di o non de Jezi. Tout sa k kanpe devan m, ni nan dòmi, ni nan je klè, tout movèzespri, pa lafwa, mwen tounen yon treno egi. M ap mache, m ap kraze, m ap detwi, m ap fè dega, paske m se yon vaz donè. Antanke vaz donè, antanke vaz de mizerikòd, ou gon kote ou prale ki rele le syèl. E Bondye ap tann nou tout la. Aprè dè dur konba. Konbyen moun ki kwè yo se sòlda? Letènèl di a Ezekyèl, je t'établis comme sentinelle. Konbyen moun ki kwè yo se santinèl? Paske nou se kwayan, paske nou se frè byeneme, paske nou se fils de Dieu, paske nou se le peuple choisi, nous sommes des enfants bien-aimés, les rachetés de l'Éternel, le troupeau de Dieu, les enfants de lumière, le vase d'honneur, vase de miséricorde. La parole de Dieu promet ke mwen menm avè w, nou se yon espès ki an vwa de disparisyon. Yon espès ki an vwa de disparisyon, nou pa gen okenn kote nou prale. Mwen menm avè w, nou pa nan legliz katolik, nou pa nan vodou, nou pa nan adore zidòl, nou pa nan peche. Moun ki legliz k ap soufri, gen moun ki legliz k ap soufri, sèvitè, evanjelis, pastè, dam misyonè, òchè, brigadye, mizisyen, ou menm ki pou Bondye, mwen gen yon nouvèl pou ou jodi a, mwen gen yon pawòl de konsolasyon, mwen gen yon pawòl desperans pou ou jodi a. La pawòl de Dye di w, ou se yon espès an vwa de disparisyon. Trè byento ou gen pou al lakay ou, e ou gen pou al lakay ou pa yon evènman. Evènman sa Labib rele l'enlèvement de l'église. L'enlèvement de l'église, c'est l'événement par lequel Dieu enlève les chrétiens sur cette terre. L'enlèvement de l'église est l'événement où Dieu retire tous les croyants de la terre. Se rete w ap rete. La parole de Dieu dit, par un signal donné à la voix d'un archange. La parole de Dieu dit gen plizyè akanj. Gen Gabriel, gen Barakiel, gen Michael, gen Uriel. La parole de Dieu dit, par le signal donné, par le signal donné, au son de la trompette. Pawòl Bondye fè nou konprann ke l ap anlve nou, l ap retire nou, l ap retire nou sou tè a. Kòman sa ap fèt? Jezikri fè nou pwomès la nan Jan 14, vèsè 1 a 3. Li di que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez en moi. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. Si cela n'était pas, je vous l'aurais dit. Je vais vous préparer une place. Ou menm ki la, Bondye al prepare yon plas pou ou. Ou mèt ranje kò w. Kèlkeswa moun ki la, rad ou te sal, rad ou te sal jodi a, tranpe l dans le sang de l'agneau. Se sa k fè se pou konfese, se pou repanti. Pa kite dyab danse nan tèt ou jodi a, lè Sentespri la pou l sele w jodi a. La parole de Dieu dit, youn nan karakteristik anlèvman de legliz, c'est que l'enlèvement de l'église est un mystère. Se yon mistè li ye pou mond lan. Gon kote n ap rive, frè m ak sè m dans le Seigneur, se wè mond lan ap wè nou ale. Mond lan ap wè nou ale, se wout nou nou pral fè. La Bible dit, si nous croyons que Jésus est mort et qu'il est ressuscité, croyons aussi que Dieu ramènera par Jésus et avec lui ceux qui sont décédés. Se rete n ap rete. Peu importe kote moun nan te mouri. Peu importe kote moun nan te mouri. La parole de Dieu fè nou yon pwomès. E se yon pwomès solanèl. Li fè l nan Jan chapitre 14, vèsè 1 a 3. Li fè l ankò nan 1 Korentyen chapitre 15, vèsè 51 a 54. E li fè l tou, se frè m ak sè m dans le Seigneur, nan 1 Tesalonicien chapitre 4, vèsè 4, vèsè 14 a 18. Bondye pwomèt l ap anlve w. E sa Bondye di a bouch li, men l akonpli l. Pawòl Bondye di l ap anlve w. Sa vle di Bondye ap retire w. Bondye ap anpare l de ou. Bondye ap transpòte w. Bondye pral avè w. L ap retire w sou tè sa. Sa ale n prale. Pa gen moun k ap ka kenbe nou. Peu importe kon moun te mouri, li te nan tonbo. Peu importe kon moun te mouri, li te nan kavo. Peu importe li te mouri, li te nan mozole. Peu importe li te mouri, li te nan fos. Kretyen ki te mouri nan lanmè yo. Nèg tankou Jean Hus, John Wyclef ke yo te boule tou vivan pou levanjil. Nèg tankou Martin Augustin Luther. Nèg tankou Ulrich Zwingli. Nèg tankou, nou te kapab di w, Charles Wesley. Depi se mesye sa yo ki te fè la réforme protestant. Sola fide seulement la foi. Sola Christus seulement le Christ. Sola Biblia seulement la Bible. Mwen menm avè w nou kanpe sou sèl Bib la kòm atik de fwa, kòm bousòl nou. Se la Bib, se pa Gede. Se la Bib, se pa Bawon. Se Jezi, se pa Danbala. Se Jezi, se pa Èzili. E nou kanpe sou do Jezi sa pou n di o non de Jezi, aba baka, aba vodou, aba tout dyab vodou yo, e pou n di viv le sang de Jésus. E mwen menm avè w nou gen kote pou n ale. Kote sa l rele le ciel. Peu importe kote w va ye nan le monde. Kit ou an Afghanistan, ou an Afrique du Sud, ou an Albanie, ou an Algérie, ou an Allemagne, ou an Angola, Antigua, Belize, Bénin, peu importe kote w va ye, Biélorussie, Cameroun, Canada, Chili, Djiboudjou, Espagne, peu importe kote w va ye, Liban, Macédoine, an Ayiti, Malaisie, Malawi, Québec, Roumani, Rwanda, Sierra Leone, Ayiti, Senmak, Dèlma, Petyonvil, la parole de Dieu dit, depi se kretyen w ye, o primes abord, la Bib di lè mò an Kris ap resisite. Se rete n ap rete, n ap wè Telor pete tè a l pral fè wout li. Pastè Elize pete tè a l pral fè wout li. Se vole n ap vole, se ale n prale. Pa gen anyen ki ka kenbe nou, pa gen yon fòs ki ka kenbe nou. Se Jezi k rele nou. Men twonpèt la sonnen, pon, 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 pon. Vastonnè an avan, ouvriye an avan, pastè an avan, evanjelis an avan, se lakay nou n prale, men Jezi rele nou. Leve men w di m pral lakay mwen. Leve men w di Kris an mwa, lesperans de la glwa. Labib di, kavo yo va kraze, e kretyen yo va resisite. Yo prale, sa k te mouri nan lanmè, sa k te mouri nan dezè, kote moun pa t konnen. N ap mache, nou pa ka pè moun ki ka detwi kò a, paske Jezi sove nanm nou deja. E se sa k fè n ap fè levanjil, nou pa ka kwè nan vodou, paske vodou se nan lanfè l mennen moun. Men mwen menm avè w ki kwè nan kretyen, ki kwè nou se kretyen, nous sommes porteurs de la lumière du Christ, nou gon kote n prale ki rele le ciel. Di se nan paradi m prale. Leve men w di se nan lieu de délice m prale. E o primes abord, dezyèmman, moun ki va rete yo, La parole de Dieu dit, Letènèl ap annik pase men l li pran yo tou vivan. Donk yon mari ap kouche, madanm ni dèyè do l, Letènèl pase l pran madanm ni, madanm nan te pou li. Nan yon kay gen 4 moun, gen 2 pechadò, lòt 2 yo pa pechadò, Letènèl ki, Letènèl pran pa l yo kite nèg zip kanson pa konvèti rete. Yon legliz konsa ap fonksyone, Letènèl pase l ranmase tout moun pa l yo. Gen moun lè yo vin la yo di bon m pa janm gen chans pou m adore, pou m preche. Ou pa bezwen enkyete w, depi anlèvman fin fèt w ap gen legliz la pou fè sa w vle. Lè n fin anlve, n ap kite la pou Temwen Jewova yo. Men yo p ap anlve, la y ap rete. Yon avyon ap transpòte yon moun, se yon kretyen k ap kondwi, Letènèl pase l pran moun pa l la pat, avyon al eksploze ak tout vagabon k ladan l. Chofè kamyonèt la ap kondwi kamyonèt epi l ap chante Ce sera la gloire pour moi. Anlèvman pase, Letènèl pran moun pa l la pap! Eksplozyon. E se konsa kounye a enpe patou pral gen sa yo rele des interviews, jounalis ap rele. A se, gen, oh, gen pastè k ap rete. Non, pastè k marye k divòse de twa fwa yo, kote yo prale? Bon, anlè a pa gen pou bèl. Malerezman, y ap rete. Non, jounalis ap di, bon, pastè, mwen gon evènman k pase mezi pwotestan, ale w rete. L ap di, non, s on erè. S on erè. S on erè. Epi lè sa, gon seri de kote nan Bib la nèg pa t konn li. Epi, jounalis ap di, bon, mwen m pa kwè l erè, paske, daprè sa m wè la nan liv sakre w la, yo di nan Tesalonisyen 4, Si nous croyons que Jésus est mort et qu'il est ressuscité, croyons aussi que Jésus ramènera par Jésus avec lui ceux qui sont décédés. Donk, gen yon ekip moun la y ap fouye nan tonb yo, yo pa jwenn yo, pastè kote yo ye? Pastè, sa k pase aprè w pa ale, se yon erè. M pa konn konbyen moun ki chita la gen fanm moun nan men yo. Lè w rive lakay ou, ou vin la plase, w ap tounen plase. Jodi a la gen kèk kabann ki merite kanpe. Jodi a la gen kèk jèn fi ki merite kanpe kabann yo. Se pa mèb ki di, se Jezi ki di. Epi m ap di w yon bagay, ou ka fin tande mesaj la, w al lakay ou, lè fini ou mouri. Kisa nou ye? Nou gen yon kò charnel. Trè byento, Bondye pral ba nou yon kò metamòfoze, yon kò lwizan, yon kò ilimine. L ap bay li, men l poko ba ou l. Gen moun ki vle vini pou legliz priye pou yo, pou yo delivre. Men yo dakò, yo vin la plase, lè yo tounen la pou yo plase. Kote mari ou? Gen moun ki la k prete mesye marye moun. Vòlò, remèt li. Remèt li. Ou se kretyen, remèt li. Se dwèt ou genyen, remèt li. W ap priye, remèt li. W ap chante pou mwen, kretyen, la terre est inutile. Mais tout est bien, remèt li. Remèt li pou Bondye ba w pa w. Remèt li pou Bondye ba w benediksyon pa w. Remèt li pou Bondye vizite w. Remèt li. Epi m ap di w yon bagay, Letènèl pa met kras sou gras. La parole de Dieu pwomèt nou nou pral nan syèl. Sa ale n prale. Sa ale n prale. E tout moun ki la ki konnen yo prale. Tout moun ki la k ap franchi parvi a, k ap antre nan lye sen an, k ap franchi lye trè sen an. Jwenn men w avè m non. M ap priye avè w. Jodi a se jou pa w li ye. Ou pa gen dwa vin la nan tabènak Mon Siyon pou w pa sove. Ou pa gen dwa vin la pou w pa sove. Sent konvokasyon sa a te fèt pou ou menm. Gen jèn fi ki la ki merite bay Jezi lavi yo. Gen moun ki la ki pa aksepte Jezi. Ki vin la pou yo priye avè yo paske yo konnen yo gen pèsekisyon. Men lè yo fini yo konnen yo pral gaye deyò a. Jodi a Jezi di w li lè pou w antre nan fòterès la. Brebi egare jwenn non avè m non. Vin jwenn mwen jèn fi, jèn gason, ou menm ki chita la k poko aksepte Jezi. Venez à moi, vous tous qui êtes chargés et fatigués, et je vous donnerai du repos. Je serai ton fiancé par la droiture. Je serai ton fiancé par la clémence. Je serai ton fiancé par la douceur. Tu ne m'appelleras plus mon maître, tu m'appelleras mon fiancé. C'est Jésus qui parle dans le livre de Osée. Frè m ak sè m dans le Seigneur, gen nanm ki la pou Jezi wi, vini non, pa fè la sourdorèy. Si w santi w jennen, leve dwèt ou, n ap vin chèche w. Rantre nan brebi a, rantre nan brebi, rantre nan ayo, rantre lakay ou. Rantre, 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 rantre. Gade jèn fi ou menm koulèv ap danse anndan w. Ki dwa dyab y ap danse anndan w? Ki dwa baka? Vin jwenn mwen jèn fi, vin jwenn mwen. Gen moun ki la lontan. Gen moun ki santi, an nou bat bravo pou n aplodi yo non. Bienvenue chez vous, bienvenue, bienvenue. Rantre lakay ou. Rantre lakay ou, rantre lakay ou. An nou wè non jèn fi, an nou wè jèn gason. Apwoche, apwoche. Apwoche vin bay Jezi lavi w. Apwoche rantre lakay ou. Apwoche vin jwenn Seyè la. Bienvenue chez vous. Apwoche vin jwenn Sovè w la. Apwoche brebi egare. Apwoche Jezi ap rele w. Apwoche gon san k te koule pou ou. Apwoche gon san k te vèse pou ou. Apwoche paske men Jezi te pèse. Apwoche paske pye l te pèse. Apwoche paske bò kwat li pèse. Apwoche paske l rele Lalfa e Lomega, le kòmansman e lafen. Apwoche Chilo ap rele w. Apwoche Chilo ap rele w. Apwoche gon mèt k ap rele w la. Apwoche le wa dè wa ap mache la. Apwoche, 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 apwoche. Jezi renmen w, apwoche. Jezi renmen w. Jezi bezwen w maten an. Ton solèy ne se couchera plus. Apwoche, apwoche jèn fi, apwoche jèn gason. Gen nanm ki la ki dwe sove toujou. Apwoche non jèn fi, apwoche, vini, vini. Car un signal donné à la voix d'un archange et au son de la trompette de Dieu descendra du ciel. Les morts en Christ ressusciteront premièrement, et nous les vivants qui serons restés, nous serons tous ensemble enlevés avec lui. Apwoche, apwoche, an nou wè non. Rantre, rantre lakay ou. Rantre, rantre lakay ou. Rantre lakay ou. Rantre nan lach la. Frè m ak sè m, frè m ak sè m, sonje m te fin preche Dèlma 17 konsa. Yon samdi. Yon samdi. Epi nan madi, tranbleman de tè a fèt. M ap di w yon koze, lè yon sent konvokasyon fèt konsa, li koute legliz la anpil bagay. E jodi a se jou pa w li ye. Ou pa gen dwa vin la pou tounen pou kite Satan al kase kou w. Dyab pa fè moun. Se Jezi k fè moun. Dyab pa konn fè moun. An nou wè non, jèn gason. Ayo de Dieu. Brebi. An nou wè, an nou wè. An nou wè, an nou wè. An nou wè, an nou wè, an nou wè, vin lakay ou. Nou pap sèvi dyab, sa dyab itil? Sa dyab itil? Sa dyab itil? Apwoche, apwoche, rantre chez vous. Rantre chez vous, brebi egare, rantre chez vous. Apwoche, apwoche. Apwoche nou wè non. Apwoche nou wè non. Si w santi w jennen, leve dwèt ou, y ap vin chèche w. Si w santi w jennen, leve dwèt ou, apwoche. Apwoche brebi. Apwoche brebi yo, apwoche, apwoche, antre lakay nou, antre. Rantre, rantre. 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 Rantre, rantre. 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 Rantre nan fòterès la. Rantre pou yo priye avè w. Rantre pou yo sele w ak pisans Bondye. Rantre pou yo priye avè w. Apwoche. Apwoche. Bienvenue chez vous. Bienvenue, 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 bienvenue. Bienvenue, apwoche. Bienvenue, apwoche. Bienvenue. Apwoche. Bienvenue. Vini non, vini, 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 vini. Apwoche, vini, vini, vini jwenn Jezi. Apwoche, apwoche. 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 Bienvenue chez vous. Bienvenue chez vous. Bienvenue. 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 Vini, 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 vini. Vini. Apwoche. Nou bezwen kèk dam misyonè la wi. Kote dyak legliz la? Kote moun yo? Kote yo? Nou bezwen kèk ansèyan la wi. Vini, vin fè yon sèk otou de yo non. Kote dyak legliz la? Vini, pastè yo. Vin ansèkle yo pou yo priye avè yo non. Vini non, leve non. Kèk dyak legliz la, vini non. Vini. Vini, gen nanm ki la k dwe sove toujou. Gen nanm ki la k dwe sove toujou. Gen nanm ki la k dwe sove toujou. Gen nanm ki la ki dwe sove toujou. Gen moun ki la k dwe sove toujou. Gen nanm ki la k dwe sove toujou. Gen nanm ki la k dwe sove toujou. Gen nanm ki la k dwe sove toujou. Gen moun ki la k dwe sove toujou. Rantre, rantre, rantre nan fòterès la. Rantre, rantre, alelouya, rantre. Rantre chez vous. Rantre, rantre. Rantre chez vous. Rantre chez vous. Bienvenue. Rantre chez vous. Rantre chez vous. Rantre, rantre, rantre. Rantre, rantre. Rantre. Rantre, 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 rantre. Rantre, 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 rantre. Rantre, rantre. Annou, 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 annou. Vini, vini, vini. Bienvenue. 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 Rantre lakay ou. Rantre, rantre. Bienvenue chez vous au nom de Jésus. Bienvenue. Gloire à Dieu. Alléluia. Gloire à Dieu. Rentrez chez vous. Rentrez chez vous. Rentrez pour un balayage. Un balayage comme ça. Rentrez, rentrez chez vous. Rentrez chez vous. Bienvenue. Bienvenue chez vous. Bienvenue. Rentrez. Rentrez, rentrez, rentrez. Gen moun ki la k dwe sove. Gen moun ki la k chite lontan. Yo pa pran sentsèn. Yo ènmi Bondye. Oh, bienvenue chez vous. Bienvenue. Bienvenue, bienvenue, bienvenue. Bienvenue chez vous. Bienvenue. Gen nanm ki la ki dwe aksepte Kris ankò. Vini, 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 vini. C'est votre jour aujourd'hui. Vini. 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 Vini, vini, vini. Bienvenue. Vini, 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 vini. Vini, vini, vini. Vini, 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 vini. Vini, vini, vini. Vini, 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 vini. Vini, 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 vini. Vini, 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 vini. Vini, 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 vini. Vini, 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 vini. Vini, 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 vini. Vin pran Kris. Vin aksepte Jezi. Vini, vini, vini. Vini, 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 vini. Vini, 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 vini aksepte Jezi. Vini, vini aksepte Jezi. Vini aksepte Jezi. Il est le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Il est le bon berger. Il est l'alpha et l'oméga. Vini, vini, vini. Vini, vini, vini aksepte Jezi. Vini aksepte Jezi. Vini, vini pran Kris. Vini pran Jezi. Bienvenue chez vous. Vini, vini pran Jezi. Vini aksepte Jezi. Nou gen yon wout nou pral fè ansanm. Nous sommes une espèce en voie de disparition. Vini. Contemple mon Dieu sur son trône, vivre avec Jésus dans le ciel, jeter à ses pieds ma couronne, c'est là le bonheur éternel. Oui, dans le ciel. Oh oui, dans le ciel. Oh, dans le ciel. Avec Jésus dans le ciel, dans le ciel. Oh, dans le ciel. Ciel, c'est là le bonheur éternel. Oui, dans le ciel. Oh, dans le ciel. Oh, dans le ciel. Vivre avec Jésus dans le ciel, dans le ciel. Oh, dans le ciel. Unir ma voix.